Men sa, ou pa fout menm konn anyen menm. Ok, wi. M tande w gen fwa, men eksprime w an fransè. A, mesye, ki bon vye diskisyon sa la? Wi, e pou Eksplike m an fransè. Bon, pa vin fè m eksplike m an fransè. Wi. Eksprime m an fransè. Li pa menm ka di eksprime non, l ap di eksplike. E bon, w ap bat mwen, w ap bat mwen. Non men, ou pa menm ki nan tèt ou menm, misye. Eksprime m an fransè. Ou pa menm pa pran pòz sou moun ou pa konn sa w ye mesye. Eksprime m an fransè. Aben ou pou di m pou m di wi menm. Ann ale. Je suis. Ba, ba, je suis menm. M la pou m tande nou. Ok, w ap tradui pou mwen, tande. Misye non, je suis menm. Ou wè misye ap ban m gwo fas. L ap ban m gwo fas pou m ka konn fò. Misye, Li di. Sa w ap di m la? Sa w ap di? M ap di w la. W ap tradui, tande kouzen. Wi, m ap tradui. Yè swa nan nwit la, bre mare fè nwa nan je, m ap tann ou m ba ou. Byen ta. Sa, kòm tou, kòm tou, e kouzen m ou di bay mwen, mwen, Ou menm, ou menm. Yè swa nan nwit la, nan je, yè swa nan nwit la, lè bre mare a, l ap tann ou pa wè l. E pa sa m di w. Yè swa nan nwit la, Los Angeles byen ta, m ap tann li, m pa wè l. Menm sa l ap di a l pa konnen. A ou konn sa nèg la di, ou tande sa l ap di a. Kouzen. Ban m yon lòt pi gwo. Ok. M montre m fò kite. Kouzen, pandan mwen montre m dwa, kouzen misye kouri dèyè m, fout l kout bat, kouzen misye tounen, kouzen al lekòl la, kouzen mete majou, kouzen lè misye tounen dèyè m, fout l kalòt, kouzen mete ou ale zòm nan m bwake nan tèt. Ou tande sa nèg la di a? Ou tande? Li pa janm di anyen bon non. Wi, ou tande, e pa fransè l ye kouzen. Kounya pe, m ap tande kounya. E pa fransè l ye? M ap tande kounya. Èske w konprann li an? Lè w ap pale fransè, w ap di je savon. Ou gen savon nan men w ap di je savon. Kòman? Lè m di w je savon, ou pa, ou pa. Lè w ap pale de sa, ou pale vit lè w ap pale fransè. E moun k al lekòl ou ka konn sa m ap. Ki klas ou te fè? Ki klas ou te fè? Ki klas ou te fè? Ou pa al lekòl. Kote w te lekòl? Kòman m fè konnen pou m di je savon? Je savon, ou tande? Sa e ba nan lari ou jwenn. Ti wouzèt! Alò w ap pran ti bekàn, lè w ap lave, lè w ap lave a savon wi. W ap di izòm. W ap li sòm, w ap li sòm vin dwa. Non, m pa konnen. E pa kouzen, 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 ou pa konn fi ki gen pitit fi l nwa? Wi, m konn. Sa k konn koud la wi? E men li menm wi. E de li l ap pale il sòm. Wi, wi. Ou pa fout menm konn fò menm menm. Ou pa al lekòl. Ou pral vann papadap ou sa sou ou? Ou pral vann papadap? E kare. Ou tande? Ou pa fout wè e moun ki nan bagay yo ki met sa yo. A, a, bagay pou al rele lwa wi. Wè? Wè sa t sou li? A, mesye nou ranse twòp m ale tande. A, verite non. Nou fout bann pa al lekòl. Gade m ap fè bèl abiman nou wè l pa bon. Woy! Senpman abòne pou ka jwenn plis videyo Ti Siwo Ayiti ap lage. Mèsi, on love.